Hello ti zanmi m yo, se Rose ki retounen avè nou pou yon lòt videyo. Aswè a nou ta renmen pale de yon sijè bèlmè, fanmi gason. Sijè sa li fè anpil, li bay anpil pwoblèm de nos jours. Pafwa yon gason pran yon fi epi lè l rive li marye avèk li oubyen depi nan renmen, fanmi an tonbe ap bay pwoblèm. Ou pa konn poukisa y ap bay tout pwoblèm, yo pa renmen fi a, yon pakèt, yon pakèt pawòl anpil. Men bon m di nou yon koze, se pa nou k pral fè vi nou ansanm avèk fi a. Pou mwen menm, m wè nou pa bezwen renmen l. Nou pa bezwen renmen l. Se pa nou k pral fè vi nou ansanm avèk fi a. Sa nou bezwen renmen l fè? Sèlman se bay moun nan benediksyon nou. Kòmsi manman, papa, se bay mesye a benediksyon nou. De tèl ke pou fi a tou, paran fi a sipoze bay ba yo benediksyon yo, pou yo fè bon, pou yo viv ansanm, ou konprann? Pou yo toujou ini yo, pou tout bagay toujou pase byen pou yo. M pa wè nou bezwen renmen moun nan non. Dan? M pa wè nou bezwen renmen moun nan. Se pa nou pral marye avè l. E sitou pou paran gason an menm, le pli souvan lè li avèk, lè l pran, lè gason an pran fi a, gon pakèt pwoblèm. Depan de pwoblèm ki reprezante yo, sa konn depan de fanmi gason an pa genyen ase, epi gason vin ap bay pwoblèm, fanmi gason vin ap bay pwoblèm pou fi a. Sa konn rive sa tou, sa konn nan, sa konn gen pwoblèm sa tou, paske l panse depi l pran, le pli souvan lè moun nan se tèt fanmi l ye, li panse depi fi a pran gason an, a vle di tout est fini. Tout est fini, kòmsi nèg la p ap ede yo, p ap gen anyen ankò, jan l konn ede yo, l p ap kab ede yo konsa. Le pli souvan se pa vre. Le pli souvan se yon verite li ye tou, paske nou konnen nan ki nasyon n ap viv e ki jan moun yo fè pa yo a. Mwen menm konsèy mwen te ka pote pou bèlmè epi pou fi ki marye avèk mari l la, e swiv nan ki fanmi ou antre. Swiv nan ki fanmi ou antre, si fanmi an se yon fanmi ki pa gen lajan, ki yo de moun yo deja pa gen yon mwayen ekonomi, epi kounye a la menm, e aprè kounye a, pandan yo pa gen mwayen ekonomik lan, sa w ka fè, depi w gen nan men ou, ou ede yo, ou ede yo, ou pa kite tann se lè pou mesye a e touche, epi pou l ap voye kòb ba yo, depi w genyen, ou toujou di mesye a pou l ede manman l, ou toujou lè fèt manman, ou bay kado, ou toujou fè sa w gen pou fè. Si w fè manje, yo pa twò lwen avèk ou, ou toujou pote ti manje pou li, penyen tèt li, karese l. Ou konn se yon granmoun yo ye, yo renmen sa. Ou konprann, yo renmen sa. Pa al kanpe kòmsi dan di ansanm avèk yo, a vle di, bon, yo pa renmen mwen, mwen m pa renmen yo tou, m pa gen anyen m ka fè, m pa sesi, m pase lòt bò. Ou konprann sa m vle di w la? Se pou bat, pou fè sa w kapab fè. Ou konprann, pou fè moun yo apresye w. Pafwa, menm si w konn fè l, yo still pa apresye w, wi, men ou menm ou pa kanpe menm jan yo kanpe a. Paske l ap fini pa renmen w kanmenm. Paske le pli souvan, se paske mwayen ekonomik yo pa pèmèt yo, se sa k fè yo konn ap bay yon pakèt bann pwoblèm. Le pli souvan tou, lè mari w gen nan men ni, moun yo pa si tèlman, yo pa si tèlman care about that. Ou konprann mwen? Yo pa si tèlman ba w pwoblèm tèlman paske moun yo deja gen nan men yo, yo pa pral siveye yo, yo pa pral di anyen, ou konprann, yo pa pral pede siveye yo, pitit mwen pa sesi, li te konn fè this, li te konn fè that, li pa fè l ankò, bagay sa yo. Se sèl ti konsèy sa m te ka ba nou, medam. Jere bèlmè nou, ou konprann mwen, jere bèlmè nou, epi fè kè l kontan. Le pli souvan tou, pa pede fè diskisyon avèk pitit li, pafwa yo sansib, ou konprann? Lè nou gen yon pwoblèm, pa kouri. Konprann? Pa kouri al rapòte bèlmè nou oubyen al rapòte manman nou, le pli souvan fwaye a vin pa ka, li pa ka viv paske mari w ka bliye sa w te fè l, madanm ou ka bliye sa w te fè l, men bèlmè a p ap bliye. Li p ap bliye, l ap toujou pale de sa, l ap toujou di pitit se sesi, pitit se lòt bò, bagay sa yo. Sèl ti konsèy sa m te ka ba nou, jere mari nou, jere fanmi an tou, ou konprann, paske fanmi an li fè pati a tou, fò nou fè tout bagay yo ansanm. Enben ok, pase bòn sware, babay.